Mèsi tout medya k t ap kouvri sèn nan. Jan nou di sa, nou menm, nou se volontè, nou vin bay peyi nou sèvis. Sa vle di, nou pa gen bòs, nou gen pèp ayisyen e nou gen men bòs nou pou n defann li jiskobou. Men bòs nou, on sèl grenn bòs nou gen, men li. Ki di drapo ayisyen, di pèp ayisyen. N ap kontinye defann pèp ayisyen, men jamè yon grenn eleman. Mèsi, mesye. Jodi a la, kisa ki reyini nou la? Kisa ki reyini nou la jodi a la? Apèn parèt, apèn parèt. Kisa ki fè nou reyini jodi a la? Bon, nou apèn parèt, jodi a nou te reyini se akoz de vi anpil ajan BSAP ki menase. Rezon an, se paske nou konnen gen anpil negosyasyon ki fèt sou zòn fwontyè a. Pou jiskaprezan, pèp ayisyen poko ka jistifye yon grenn ajan BSAP ki patisipe. Fwontyè a ouvri, yo pa wè nou. Tout sa k fèt, yo pa sou nou. Kounye a la, lajan bay, nèg yo santi se nou k pwoblèm lan. Espesyalman eleman an. Men eleman yo bezwen an. 1, nou gen direktè Samson Camuel, se otè konplo kont ajan BSAP yo. Plan asasina fèt, ap rele nèg yo konnen k konn fizye nèg, ki konn rache nèg pou mwen. Men nou di sa deja, sa pa fè nou pè. Sa pa fè nou pè, men kòm li di achte jistis Nòdès la, sa vle di li gen komisè Eno, komisè Eno gentan bay dwa. M pa konn kote yo jwenn dwa sa pou yo mache fè manda pou tout ajan BSAP m tande pou voye BI chèche BSAP. Sa vle di nou menm nou pa nan inite. Pa bliye, nou di sa deja, kèlkeswa inite nan peyi a, pa fristre de BSAP. Ann mete men ansanm pou n chanje peyi a. Se pa fristre non, chak moun antre men nan batay pou n chanje peyi a. Nou pa pou ap pote zam o detriman de pèp la, ann pote zam pou n kapab chanje figi Ayiti. BSAP deside zam ki nan men yo a pou yo batay bò kote popilasyon an, pou yo batay pou kanal la, pou yo batay pou kanal dinite sa, pou yo kontinye pwoteje fwontyè a. Akoz de sa, nèg yo wè nou pa chanje pozisyon, yo menm jwenn direktè Samson Camuel kòm direktè jeneral yo te voye, se li menm menm yo jwenn pou antre nan konplo. M pa konn sa k pase. Kòm yo di gen anpil gwo kòb atè a, kòb sa yo e pou detri vi nou. Men nou di sa deja, nou te, depi lè nou te antre nan bagay BSAP yo te di nou vann lakay lisifè deja. Sa vle di, si nou la deja, se djanm nou djanm ki fè nou la. E nou jire n ap toujou la, n ap batay pou dinite pèp ayisyen an jiskobou. E nou ap raple, komisè sa, nou gen yon ajan BSAP nèg yo kenbe, pou menm yon lit li t ap mennen, yo bouche l Fòlibète, li mouri Fòlibète. Nou gen yon dezyèm ki t ap mennen yon batay ki se Joseph Geny alyas Big Master pou tè Kodevi a. Enben, nèg yo vin rekipere tè a. Yo tou arete Big. Men kounye a pèp la tounen sou tè ankò. Nèg yo di sanble se nou k bay pwoblèm pou tè a. Yo kenbe Big Master. Yo jije nèg la, li pa gen okenn anyen. Komisè Eno di se li k kenbe l. Sa vle di politik la, komisè Eno, pa fè politik ak BSAP. Pa batay pou Kodevi. Ann batay pou pèp ayisyen. E lè Ayiti ap bon an, se lè a gen yon jistis pou tout moun ka jwenn li. Paske m konn wè nan lari jij ap mande jistis. Bon jij ki la pou bay jistis. Sa vle di vi a tout moun menase nan peyi sa. Ann rebwase tout Ayisyen. Sa k te lwen, ann rasanble pou n kapab chanje sa. 1, 2, 3, 4, trayi kanal la se trayi BSAP. Sa vle di Samson Camuel trayi BSAP, li trayi kanal la. Li trayi, egzakteman. Jodi a la, kisa ou panse ki te ka dèyè sa pou jodi a Samson Camuel, ki se direktè depatmantal Nò a, tout sa k dèyè dwa sa, nou di sa deja, se an Repiblik Dominikèn tout konplo. Fwontyè a ouvri, sot an Repiblik Dominikèn. Konplo k ap fèt kont lajan, lajan yo gwo deyò a, mesye. Enben nèg yo chwazi se mwen pou yo elimine pou batay kanpe. E pa bliye, gon grenn moun ki di m apre ba manman, se mwen ki enpòtan pou yo. Apre Fernando, Kanaldo pap kanpando, ebyen se Kodiando. Ebyen nou di sa, menm nèg ki di ando pou Kodiando mouando, ebyen yo menm tou yo ka mouando. E nou pap negosyando, lito, pèp ayisyando. Mèsi, e nou kanpe goumen jiska nouvèl do. Nou swete rezo yo tandando, Besapo an danjando. Mèsi frè m. E jodi a la nou pa panse ke. Nou menm nou pap janm vann li pèp la. Dyaspora konprann nou lè nou di nou pa gen bòs la. Sa vle di batay dyaspora yo, batay pèp la, batay medya yo nou pap vann li. Si gen bòs, se dyaspora ki bòs nou! Avan zòt, mesye se t on plezi. Alèz. Mèsi. Luis Abinader di son pèp grangou yap batay avèy, li poko janm pèdi batay non. E lajan yo ka tè a. Pou jan, ok, jan fwontyè a fè ouvri. Jan baryè, jan baryè a fè kraze pandan se tan, pandan se tan te gen chèf, te gen tout bagay. Pa ou gen kesyon ou pa menm kesyon. Ki reyaksyon k fèt? Afè lajan frè m nou di w sa deja. Sèvis sekrè nan Repiblik Dominiken nan ap chèche m espesyalman. Sa vle di m pa ka konnen nan men ki nèg lajan tonbe. Sèlman n ap veye kote nou mete pye nou e nou di sa nou p ap fè bak nan lit peyi a. Mèsi frè m. Dakò. Anvayi, anvayi estomak la. Anvayi. Ah, Dafou. Men mesye, gen limit pou jete bon direktè ban nou la. Fò nou gon nouvo responsab. Ebyen, nòmalman, e jan ke nou kapab remake l, ebyen, se konsa, ebyen, tout ajan BSAP yo te reyini yo nan lide pou yo kapab mande chanjman epi pou yo kapab revòlte, ebyen, kontre, ebyen, direktè yo, ebyen, ki ap fè sa ke rele menas, ebyen, kontre yo, ebyen, se pou rezon sa ki fè ke yo te, ebyen, wè jije nesesè pou yo te kapab, ebyen, reyini yo antre yo pou yo te kapab, ebyen, kominike, pou yo te kapab fè yon apèl, pou yo te kapab fè yon apèl ansanm avèk laprès, ansanm avèk, ebyen, lòt otorite nan peyi a pou yo ap mande chanjman e ansanm avèk, ebyen, direktè yo, ebyen, e nòmalman ki ap fè yo dè menas, ebyen, atravè, ebyen, travay ke y ap fè, ebyen, ki ta va di ke, ebyen, e kote ke, ebyen, e direktè Samson Camiel te manke pran bra kale egzakteman nan kannal la, ebyen, e jan ke nou sot ap tande l la, se konsa, ebyen, ajan yo te reyini yo nan lide pou yo te kapab mande chanjman ansanm avèk, ebyen, direktè yo ki ap fè yo dè menas.